ane endepandans li. Ann koute presizyon Jean Chenin Ulysse, li te nan mikwo Jean Paul Lundy. An, nou di avèk aktè politik de lopozisyon, se pou yo reyini, se pou yo regwoupe yo an un bloc monolithique pou n kapab fè fas ak sa k pral rive pandan ane 2024 lan e ke ki parèt yon ane ki kapab trè difisil à tous les niveaux pour le pays, que ce soit sur le plan politique, que ce soit sur le plan économique, que ce soit sur le plan social, paske tout kondisyon reyini pou gon eklatman sosyal anndan peyi an pandan ane 2024 lan ki se ane de commémoration du 220e anniversaire de l'indépendance d'Haïti e ke nou di tout fòs viv nasyon an ki pa de connivence avec les gangs armés, ki pa dè kolon nèg, ki pa pwo oksidan, ki pa fè travay blan, se pou nou reyini nou, se pou nou regwoupe nou an un bloc monolithique pou nou kapab defye la communauté internationale, pou nou kapab defye le gouvernement Ariel Henry, pou nou kapab defye les colons nèg qui ont pris le pays en otage. Konpòteman ekip Ariel Henry an, ansanm avèk sinyatè akò du 21 desanm yo, konpòteman yo moutre w nwa sou blan moun sa yo, yo pa gen enterè nan rezoud kriz ayisyèn nan. Paske jan bagay yo dejenere an, se sa ki nan avantaj yo. Y ap fè lajan sal, y ap fè dezòd, y ap fè detouneman fon, yo gen bidjè y ap egzekite nan opasite kote yo pa janm bay rapò ak pèsonn. Kidonk, le gouvernement actuel se sent très confortable face à la situation actuelle d'Haïti. Se sa k fè nou zòt, au niveau du mouvement Point Final, nous avons peur et que nou di menm à la population haïtienne et que sa k ap desine la, si pèp la pa pran desten l an men, si pèp la pa leve kanpe en un seul homme, sa k te pase 2004 lan, se menm sa k kapab pase pandan lane 2024 lan. Se gang zame k ap renye anndan peyi a an mèt e senyè, a tèl pwen ke kote w pase anndan peyi a, y ap pale w de teritwa pèdi. E gang yo tèlman konfòtab, yo mete des postes de péage sou tout wout nasyonal yo pou yo kapab ransone popilasyon an, pou yo kapab ransone vwayajè yo anndan peyi a. Yo vin etabli yon fòm de segregasyon anndan peyi a. Si w pa gen otorizasyon pou w travèse nan yon zòn, pa gen pèsonn ki kapab avanse. E jounen jodi a, jan kriz ayisyèn nan ap avanse a, tout kondisyon reyini pou menm sa k te pase pandan lane 2004 lan, se menm bagay sa yo ki pase pandan ane 2024 lan, ki se yon dat istorik dans l'histoire d'Haïti, paske li pral fè 220 an depi ke Ayiti te pran endepandans li. Caraïbes FM, 7 è 38 minit. Lòt nouvèl, Gustave Benoît, ansyen majistra komin Site Solèy, eben, bandi te kidnape 13 desanm pase nan Marin 26 lakay li. Jiska prezan, pa genyen enfòmasyon fyab sou sa ki ta rive l par la suite, malgre gen de nouvèl ki ap sikile kòmkwa li ta mouri, men enfòmasyon ki pa konfime. Nou pral pale avèk Esaü Beauchard, ansyen majistra egalman komin Site Solèy. Majistra Beauchard, di nou bonjou e di nou kisa nou dispoze an tèm denfòmasyon sou sitiyasyon majistra Gustave Benoît. Bonjou Guerrier, bonjou Johnny Ferdinand. Pèmèt ke m salye PDG radyo a, mesye Patrick Monsignac, ki mete gwo zouti sa pou pèp ayisyen an. Mwen salye popilasyon ayisyèn nan, sila k ap koute nou isi kou aletranje. Efektivman, majistra Gustave Benoît se youn nan moun ki te toujou ap preche lapè anndan komin Site Solèy, te t ap fè yon travay de sansibilizasyon menm jan avèk mwen, pou ke gen aktè yo ki depoze lèzam pou yo rantre nan yon kad trankilite despri pou ke popilasyon vakye avèk okipasyon. E se youn nan moun ki te gen yon òganizasyon ki rele UCCS, ki te gen anpil notab, anpil moun ladan li, e li se, m te kapab di, se youn nan kandida potansyèl pou eleksyon ki gen pou vin la, e pa rapò avèk sondaj teren an, pa gen moun ki te ka bat majistra. Mentnan, mèkredi vè midi, gen yon gwoup nèg ak zam ki debake kay majistra k al pran li, e nan zòn majistra a rete a, se de nèg ki, m te kapab di w, sou kontwòl G9. Ebyen, yo pran li, yo rantre nan yon zòn yo di ki rele Pyè 6. Popilasyon wè machin. e depi lò a, pa gen moun ki genyen nouvèl majistra. Mentnan, nou menm kòm moun avangadis k ap fè politik anndan komin nan, nou deplore sa k fèt la, nou kondane ka danlèvman an e nou kwè ke se yon anlèvman politik. Nou mande aktè ki gen zam nan men yo pou ke yo libere majistra a, paske yo mande fanmi an 600 000 dola ayisyen, menm lè yo ta mande 600 000 goud, nou p ap jwenn li pou n bay majistra, paske majistra se yon moun k ap travay nan sosyal, se yon moun k ap travay pou ke gen lapè, trankilite retounen anndan komin Site Solèy. Jiskaprezan, gen de moun ki di gen de aktè politik ki dèyè anlèvman an, ke nou pa konfime, nou pa konnen. E gen de moun ki di ke yo ta asasinen majistra a, nou pa gen de prèv tanjib, paske nou pa genyen, nou pa gen jij depè ki t al fè konsta, nou pa gen medsen lejis ki t al konfime pou ke yo wè yon kò san vi e nou pa gen foto nan men n. Nan sans sa, nou menm, n ap mande pou ke yo remèt majistra bay fanmi li, pou ke aktè yo delibere majistra pou l al rejwenn fanmi l, paske majistra pa gen yon goud nan men l. Sèl sa l fè kòm mal, se aske l ap mande lapè, se aske li di l kandida, se ke se yon dwa ke l genyen kòm sitwayen. Ebyen, jounen jodi a, nou pa ka kite sa pase, paske nèg yo detwi anpil militan konsekan nan komin nan. Nou pa pran l sou baz ensekirite jeneralize, men se yon men politik ki dèyè sa k fèt la, e ke nou menm nou denonse l, nou ap tann liberasyon pirman e senpleman majistra Gustave. Alò, dènye jou sa yo, donk fanmi an pa gen kontak avè li, e bandi yo pa fè, yo pale ak li ditou. Yo rele fanmi an pou yo mande, yo rele madanm li, yo pou yo mande li 600 000 dola ayisyen. Resamman la, yo rele l pou yo mande pou l voye kòb pou yo bay majistra manje, yon afè de 25 000, 50 000 goud. Yo te vin di, bon, madanm nan di l pa gen kòb, yo di l voye 25 000 goud pou yo ba l manje. M kwè madanm nan voye kòb la kanmenm, se zanmi ki voye l ba li. Men jiska prèv di kontrè, nou pa genyen nouvèl majistra e ke nou menm n ap mande liberasyon majistra. Men lè sa m di w, jodi a, gen enfòmasyon ke m pral ba ou sou site a ke m panse primè yo se Kaya ki pral genyen l nan moman n ap pale la. Paske Guerrier, lè sa m di w ke site a se yon zòn ki tèlman gen enterè ladan l Guerrier o nivo politik, gen divès aktè k toujou ap batay pou pran kontwòl li. Lè, bon, bon, ban m fin rete sou afè Gustave la, aprè n a fè transvèsyon. Mentnan, jiskaprezan ke m di w la la, nou menm nou pa genyen okenn nouvèl majistra, li pa rele pèsòn, yo pa fè l pale a fanmi l, men nan sans n ap pale a nou menm nou kwè ke majistra dcpj pran sa an chaj, yo retrase telefòn majistra, yo wè kote ke l ye, gen de moun nan popilasyon ki wè machin li nan zòn nan, men nou mande aktè yo de gras, de gras, fè nou pitye. Ba nou chans lan kòm desanm se yon mwa lanmou, se yon mwa pataj, nou mande nèg yo fè nou kado sa, libere majistra Gustave pou nou pou l al jwenn fanmi l paske se yon malere pa gon goud, se yon malere sèl sa l genyen kòm kapasite se de zanmi l gen nan près la pou l sansiblize aktè yo pou ke yo rantre nan liy lapè a, pou ke yo fasilite popilasyon soleyèn nan vakye avèk okipasyon paske majistra te toujou ap fè sansiblizasyon menm jan avèl pou nèg yo depoze lèzam pou ke zam nan kapab transfòme kòm yon zouti de devlopman pou ke nou kapab chanje komin nan. An nou tounen sou Site Solèy, kòman sa ye? Bon, mentnan, lèse m di w ke Site Solèy se yon dyaman nan labou. Gen 4 aktè enkontounab ki toujou pran kontwòl li. Ou jwenn sektè ekonomik la, gon franj ladan l ki toujou pran kontwòl li, paske ou konnen fenomèn vann zam avèk vann bal la se youn nan, m ta di, komès ki pi rantab ki gen la jodi a la, paske nèg yo fon ti tchou lakòz ki sou dwòg la. Dezyèmman, ou jwenn pouvwa an plas la. E gade sa m ap di w la la, se vant bèf e ou mèt al mennen ankèt. Pouvwa an plas la, pouvwa Ariel Henry a la, se youn nan pouvwa k ap alimante kesyon vyolans anndan komin Site Solèy ni anndan tout katye popilè. Paske Ariel Henry gen 2 prensipal, m te kapab di w alye si ke l genyen, se lensekirite avèk kominote entènasyonal la. Atravè 2 chèf kabinè l ki toujou ap debloke plis de 30 milyon de goud vant bèf gèrye. 2 chèf kabinè sa se mesye Satine avèk mesye Paul Harry Voltaire ki an menm tan li direktè jeneral FAES. Chak 2 semèn 30 milyon de goud kòmkwa pou al jwenn moun ki pi mal yo nan kad yon bagay yo rele weekend pass. E kòb sa yo se de bandi ke yo al jwenn pou alimante kesyon vyolans, pou pran plis teritwa, pou ke popilasyon. A ki enterè? Kisa enterè a ye? Guerrier, ebyen ekip Ariel Henry a klè ke yo di yo menm se 5 an yo vin fè, ebyen sèl mwayen pou yo fè 5 an, se. se aske yo mete plis gang, plis nèg ak zam anndan katye popilè pou enpeche popilasyon an ale eksprime mekontantman l. Mentnan ou gen 2 nèg ki se mezapunta ekip sa k ap fè wòl djòbstis la, djòb sal la, ebyen se chèf kabinè a, mesye Saturnin avèk chèf kabinè minis de lenteryè a. Enfòmasyon vant bèf, kòb sa k sòti nan trezò piblik la se kòb.